Mesye dam bonswa, m salye nou. Sa depan kilè wap gade nou e kilè wap gade videyo sa sou chanèl YouTube Nelly Mesidor a. Mwen salye tout moun, kèlkeswa nan peyi ou ye, depi w se ayisyen mwen salye w. Jodi a m fè yon ti pale nan afè sa kap pase Boulos avèk Dimitri Vorbe. Ou wè kama, kama son bagay ki vrèman pou ede tout malere kap soufri. An Ayiti, lekòl, se malere kap soufri yo kap peye lekòl pou pitit yo. Men, pou ki rezon lekòl gratis nan tout peyi, epi an Ayiti, malere pitit pa l pa ka al lekòl? Epi kòb peyi a ap gaspiye. Se menm lajan sa yo Boulos pran, Dimitri Vorbe pran ap jwe pokè. Lè w tande nèg sa yo moute Petyonvil, se pokè yo jwe. Se kazino nèg sa yo ap gaspiye lajan peyi a. Jodi a sa se kama k ap kale mesye sa yo. Tout kote w pase sou rezo a, ou wè kè tout moun kontan dèske yo pral depòte nèg yo. Men, ki kote y ap depòte yo? Nan pil fatra a? Kote ou te wè Don Kato t ap bwote twalèt al mete nan palman an, jounen jodi a pa gen palman ankò. Èske nou konprann? Jounen jodi a n ap gade, n ap wè, Ameriken di se bwat fatra nou t ap fè an Ayiti, l ap voye yo al viv nan fatra. Pèp ayisyen, veye anwo, veye anba. Paske kounye a la, lè yo fin depòte Dimitri Vorbe, se kounye la li pral antre nan bwat leta pou l al vòlè pi plis toujou. Paske yo fin sezi tout byen n nan Amerika, li pap ka jwenn pou l vòlè ankò, men l pral fini avèk nou. Ti rès ki rete a, li pral fini avèk nou. Pèp ayisyen ouvè zye nou. Nèg sa yo fè nou twòp mal. Nou konn kisa k gen lè yon peyi pa janm gen kouran? Nou konn pou ki rezon? Paske si w gen kouran, li te mèt dlo glase w ap viv wi. Si w gen kouran lakay ou, kèlkeswa sa w mete bò lakay ou l ap vann wi. Men nèg sa yo fè peyi sa twòp mal. Se pou nou bat bravo pou nou di mèsi wi Donald Trump k ap ba nou kout men, k ap mèyè depòte m bat fatra sa yo, koubèl sa yo. Paske nèg sa yo, yo fin kraze peyi a, yo fin pran tout richès peyi a, tout sa k gen nan peyi a, al jwe pokè, antre nan kazino. Dimitri Vorbe, se prèske chak 2 mwa wi, li Las Vegas. Nèg sa yo te konnen se te nan syèl yo te ye. Depi se kòb Dimitri Vorbe bwote an Ayiti, se Las Vegas li mete yo wi, nan kazino wi. Tanzantan tafyatè sa ap jwe kazino. Kounye la, w ap gade, yo arete li, li tankou yon zwazo deplimen. Nèg sa yo mete ansanm pou yo detwi yon peyi, pou yo kraze yon peyi. Yo mete ansanm pou yo touye yon prezidan. Jounen jodi a, Dimitri Vorbe, ki jan w te panse? Ou panse Amerika se te paradi l te ye pou ou? Hein? Ou panse lè w te fin ap fè tout sa w t ap fè, w ap kraze, w ap brize, w ap peye ti nèg sòt an Ayiti, Don Kato, pou bay bandi kòb pou ou, ou panse jounen jodi a, Ameriken pa t ap konnen w ki kote w te ye? Ban m di w Dimitri Vorbe. Lafanmi Vorbe, ban m di nou. Ayiti, nou wè n ap depafini an, men Ayiti gen yon istwa. Ayiti n ap fini avè l la, Ayiti gen yon istwa. Ebyen, lanati ap frape kèlkeswa jan sa ye, lanati ap frape. Ou menm ki jounen jodi a, si w gen ide w ap etidye, ou gen ide pou vin sèvi Ayiti, ou gen ide pou vin sèvi bout tè sa a, Epi se konnen w konnen w ap vin vòlè, w ap vin dechèpiye. Pa ret tann kama w. Pa ret tann lanati ap vini pou ou tou. Pou tout jenès la, si w vle pou fè yon bon vi, si w vle pou travay pou peyi sa a, pa met nan tèt ou w ap vin dechèpiye, w ap vin vòlè, w ap vin toupizi ti pèp sa a. N ap touche grenn dola, dola 50. Michel Martelly tann pa w kou pa w dèyè. Tout moun, mesye, sa k t ap pote bokit twalèt yo, ki vin kache Ozetazini, kou pa nou dèyè. Ti pa ti pa, y ap rive sou nou. Anpil moun kontan. Depi yo pa, depi pa gon kote w pase sou rezo sa, se pa depi a Dimitri Vorbe, se bravo k ap fèt. Ala bagay lè w fè mal. Lè w fè byen, yon malè rive w, tout moun ap pran pèn pou ou. Tout moun ap pran pèn de ou. Men, lè se mal w ap fè yon pèp, epi lè mal la rive w, tout le pèp kontan, lanati kontan. Paske w ap toupizi yon pèp malere ki pa menm ka manje menm. Dimitri Vorbe, kote kouran Sonje Nò w ap vòlè? Chak mwa w ap antre nan kès leta. Nou fè konplo avèk Preval ki t ap bwè tafya ansanm avèk nou. Nou detwi yon peyi. Nou pran depi se jenès la nou voye yo vin travay, vin pase mizè. A wi, gen yon jenès an Ayiti tou ki yo p ap travay Ayiti, yo p ap pwòpte peyi yo, men kou yo rive nan peyi etranje, wi, y ap travay. Te gen yon moman, lè nou an Ayiti, gen yo, depi w tande y ap travay, chak lè yo pase nan biwo, o, nou pral siyen. Yo jis al siyen, se pa anyen yo fè. Nèg yo konn ap travay nan lameri a, yo jis al siyen, epi apre sa yo vin lakay yo. Fatra toujou nan peyi a. Tout bagay kraze. Yon peyi nou pran nou fini avè l. Bravo Ameriken. Mèsi Lèzetazini. Mèsi gouvènman ameriken an. W ap travay. Se pa malere sèlman ki soti Chili, Brezil pou w ap depòte nan moman sa a. Se pa malere sèlman ki pran fwontyè w ap depòte. Men se kounye a la w santi w ap travay, paske w ap manyen gwo koure sa yo. W ap manyen yo. Ti malere ki soti Chili, Brezil yo, se lavi yo vin chèche. Lè yo depòte yo, sa fè nou mal. Men, kanta pou gwo koure sa yo, papa, papa Donald Trump, kanta pou gwo koure sa yo, frape yo. Kite ti malere k sot Chili yo pou nou, kite yo. N ap tann Evalyè Bob la tou, n ap tann li. O wi. Gen lòt toujou wi, papa. Gon seri de nèg ki t ap travay nan lapolis la. Kote yo? Nèg sa yo, n ap tann yo tou wi. Gwo DG lapolis yo, kote yo? Nèg sa yo, se kòb peyi a wi. Yo pran, yo vin konstwi nan peyi etranje, al mete kòb yo nan gwo bank wi. N ap tann yo. Silvouplè, Donald Trump, papa. Nou, n ap priye w e n ap limen balèn tou. N ap priye chak jou, n ap limen balèn, paske nou ap tann rezilta, n ap tann toujou. Men, antoulèka, papa, poko voye Dimitri Vorbe anba non. Nou ta mande pou w kenbe l, pou l ka fè yon kriz kadyak anndan prizon an. Lè sa w voye l la tou al mouri. Menm jan w wè Jean-Claude t annik soti Lafrans, li annik desann anba l al mouri a. Kenbe l pou nou toujou. Ni Reginald Boulos. Kenbe l toujou. Lè ou wè yo fè yon kriz kadyak, yo pral mouri, w a voye yo al mouri nan lanfè anba a. Paske yo fè peyi a tounen yon lanfè. Men pou kounyela, Papa Trump, si w ap fè katran sou pouvwa a, kenbe yo toujou. Voye yo nan Guantanamo pou nou. Paske nou pa bezwen fatra sa yo, nou pa bezwen bayakou sa yo anba a ankò. Paske bayakou sa yo, si yo rete, si y al jwenn avèk nèg sa ki te pote bokit twalèt, ki se Don Kato a. Si y al jwenn Don Kato anba a, bagay la ap vin pi mal pou nou wi, Papa Trump. Silvouplè, Papa Trump. Silvouplè, kenbe nèg yo pou nou. Mezanmi, se pa ti kontan, kontan nou kontan lè nou tande yo pran Dimitri Vorbe. Dimitri Vorbe te di, li gon batay l ap fè pou 50 an, 25 an. Jovenel t ap goumen pou 5 an, ou menm w ap fè 25 an. Anvan 25 an sa, bon, ou gentan tounen yon zwazo deplimen. Zo a koke nan gòj ou. Ou gentan tounen yon zwazo deplimen. Ki kote ou pral fè 25 an sa avèk lajenès ki gen kounyela a? Paske depi ou desann anba, ti mesye bandi yo ap tann ou wi. Paske se pa sèl malere k ap pran bra kale anba. Fòk boujwa sa yo kòmanse pran bra kale. Channan m ale, m ale paske m pa t ka rete pou m pa t fè yon ti pale sou bagay sa a. Paske sa, se te yon bon, se yon bon kou, yon bon kou, yon bon kou Donald Trump fè. Mèsi Papa Trump. Si w fèk tonbe sou chanèl mwen an, tanpri pataje l pou mwen, pataje videyo yo, like videyo yo pou plis moun kapab wè yo, pou nou pataje yo, share yo pou nou. Epi n ap kontre nan yon lòt videyo, yon lòt fwa ankò. Bye bye tout moun. A la pwochèn. M ale.